Yon medya se yon antrepriz, men yon antrepriz ki pa menm jan ak tout lòt antrepriz yo. Kidonk, yon antrepriz apa. Kisa ki diferansye antrepriz medyatik yo de lòt kategori antrepriz yo? Jodi a, nan Ti Bat Bouch sou medya, nou pral prezante w 5 eleman ki diferansye antrepriz medyatik de lòt kategori antrepriz yo. Premye eleman ki diferansye antrepriz medyatik de lòt kategori antrepriz yo, se karaktè efemè ou perisab pwodui medya yo. Pwodui medya yo, se sa nou rele enfòmasyon. Pwodui sa ki non tanjib, kidonk ke nou pa ka wè, ke nou pa ka manyen, gen yon dire de vi trè trè kout, an jeneral 24 èdtan. Si nou konsidere lòt antrepriz ki nan de lòt sektè aktivite, sik de vi oubyen sik de vi byen oubyen pwodui yo konn etann yo pafwa sou plizyè ane, vwa plizyè dizèn ane, Coca-Cola pa egzanp. Medya yo pa kont gen yon obligasyon vini ak nouvo enfòmasyon chak swa oubyen chak maten. 24 è aprè yon medya fin bay yon enfòmasyon, li p ap rebay li si pa gen evolisyon, si pa gen reyaksyon. Pafwa se medya ki chwazi fè reyaksyon, pafwa tou se reyaksyon yo ki tonbe sou medya yo. Natirèlman, si nou konsidere 3 fonksyon ki jeneralman atribye a medya yo, asavwa enfòme, edike, distrè, nou kapab di pwodui medya yo pa sèlman enfòmasyon. Nan sans sa a, nou ka pale de etewojeneyite pwodui medya yo ki kenbe konsomatè yo enfòme de aktyalite, men tou patisipe nan distraksyon ak edikasyon yo. Sa ki, sepandan, pa wetire nan karaktè efemè oubyen perisab pwodui medya yo. Anpil nan emisyon ki vize distraksyon oubyen edikasyon konsomatè yo rantre nan kategori sa yo rele pwogram de flux. Sa vle di pwogram ki pa genyen twòp enterè pou telespektatè oubyen oditè yo apre li fin difize pou premye fwa. Si pwodui antrepriz ki nan sektè agwoalimantè ak transfòmasyon, pa egzanp, perisab tou, diferans lan rive, diferans paske yo rive devlope de teknik de konsèvasyon ki pèmèt yo yo etann dire de vi pwodui sa yo. Sa ki poko posib nan sektè medya malerezman. Dezyèm eleman ki diferansye antrepriz medyatik yo de lòt antrepriz yo, se nivo kreyativite ki egzije nan sektè sa a. Yon pwogram radyo oubyen yon pwogram televizyon se yon œuvre de création, sa vle di ki fè apèl a imajinasyon, a kreyativite. Chak emisyon diferan youn de lòt. Emisyon ki pase jodi an p ap menm a sa ki te pase yè a, oubyen a sa k ap pase demen an. Chak atik dwe pote yon eleman nouvo pou lektè a. Chak emisyon dwe siprann oditè a oubyen telespektatè yo. Okenn oditè oubyen telespektatè pa ka konnen alavans kisa li pral swiv nan yon emisyon. Li ka gen yon lide gras ak difizyon bandanons emisyon an oubyen lòt kontni ke medya a pwodui jisteman pou anonse emisyon an. Men li pa ka di avèk sètitid kisa li pral tande oubyen kisa li pral gade. Sa ka di, sa ki diferan pou byen ak sèvis ki pwodui nan lòt antrepriz yo. Pa gen anpil chans pou yon iPhone 12 ke m achte jodi a diferan de yon lòt iPhone 12 ke m te achte semèn pase a. Sa valab tou pou yon Toyota RAV4 2018 oubyen yon boutèy Coca-Cola oubyen yon boutèy Prestige. Twazyèm eleman an se kou pwodiksyon initè ak distribisyon elve. Pwodui medya yo an jeneral se de pwototip, sa vle di de modèl inik ke yo repwodui. Lè w pran yon kotidyen, pa egzanp, menm si li pibliye a 10 000 egzanplè, 30 000 egzanplè ou menm 1 milyon degzanplè, se yon pwototip jounal la fè epi li repwodui l. Si kou repwodiksyon an fèb, kou pwodiksyon pwototip lan oubyen kou pwodiksyon premye grenn nan toujou elve. Kontrèman a antrepriz endistriyèl yo kote, pa egzanp, chak grenn byen egzije menm kou an. Se sa ki fè medya yo toujou ap chèche genyen ekonomi dechèl. Men, li kanmenm enpòtan pou nou fè remake pwodiksyon an diferan de yon medya a yon lòt, de yon tip de pwogram a yon lòt, etsetera. Pa egzanp, yon edisyon jounal nan televizyon koute pi chè pase yon edisyon jounal nan radyo. Katriyèm eleman ki diferansye antrepriz medyatik de lòt antrepriz yo, se distribisyon an a pri ki pi fèb pase kou pwodiksyon an. An jeneral, a leksepsyon de sinema ak edisyon liv, medya yo distribiye pwodui yo gratis ti cheri. Nou ka site egzanp radyo jiskaprezan, televizyon lè li te fenk kòmanse e jiska jounen jodi an nan sètèn mezi. Nan mitan ane 90 yo, te gen yon gwo vag fenomèn jounal gratis ki te fè aparisyon l sitou sou kontinan ewopeyen an. Sou entènèt la, gratwite kontni medya yo, se li ki nòm nan, nou konn sa. Toutfwa, nou ka note genyen 6 fason medya yo fè kòb. Nou di 6 fason paske de pli zan pli gen medya ki itilize platfòm crowdsourcing yo pou chèche finansman pou yon pwojè kèlkonk, li kapab yon ankèt oubyen yon seri ankèt. Gen ONG ki mete fon disponib pou finanse aktivite nan medya. Men lòt 4 fason ki pi koni yo se vente au numéro, abònman, piblisite ak redevans oubyen finansman piblik. Pou finansman piblik la, ann Ayiti, egzante l, paske jisteman Leta a pa genyen okenn pwogram konsa ki egziste. Men, kit li se vente au numéro ou abònman, lajan medya yo fè kliyan yo peye oubyen konsomatè yo peye toujou pi ba ke kou pwodiksyon ak distribisyon kontni li yo. Se sa ki fè yo oblije vann anonsè yo espas pou fè piblisite oubyen fè apèl a finansman piblik pou konpanse pèt la. Sèten medya ki deside kenbe endepandans yo pa rapò a pouvwa ekonomik ak pouvwa politik pa rantre nan lojik vann espas piblisite ni tann èd Leta. Yo mize anpil sou finansman patisipatif oubyen devlope bon jan estrateji pou ogmante kantite nimewo yo vann ak nonb abòne yo. Senkyèm eleman ki diferansye antrepriz medyatik de lòt antrepriz yo se wòl politik ak sosyal medya yo. Kontrèman ak lòt antrepriz yo, medya yo gen yon gwo wòl politik. Se dayè youn nan premye aspè ki parèt lè moun ap pale de medya yo. E se tou sou sa majorite kritik ki fèt sou medya yo chita. Nan tout sosyete demokratik, medya yo gen yon gwo wòl politik, m ta ka di yon wòl politik konsiderab. Yo la pou difize enfòmasyon, eleman endispansab pou pèmèt sitwayen yo konnen epi konprann sa k ap pase nan anviwònman yo. Enfòmasyon kòm pwodui antrepriz medyatik yo pèmèt sitwayen yo fòme pwòp opinyon yo epi pran bon jan desizyon, desizyon eklere. Medya yo genyen pou responsabilite kontekstyalize evenman yo, ba yo veritab sans yo. Medya yo tou sèvi kòm lye dechanj ak kòmantè. Kontrèman ak lòt antrepriz, medya yo sèvi kòm garde-fou, kòm chyen de gad pou pwoteje popilasyon an kont tout deriv dirijan yo. Men se pa sèlman yon wòl politik, medya yo gen yon wòl sosyal ak kiltirèl tou. E se de wòl ki ekstrèmeman enpòtan. Medya yo patisipe nan vilgarizasyon savwa ak kilti, yo enfliyanse kreyasyon atistik ak konpòtman moun. Sa okenn lòt antrepriz pa ka fè. Vwala, 5 eleman ki diferansye antrepriz medyatik yo de lòt kategori antrepriz yo. Mwen espere nimewo Ti Bat Bouch sou medya sa a te aprann nou kichòy. Semèn pwochèn, mwen pwomèt ou pou m pote pou ou yon lòt nimewo. M pral pale fwa sa a de 5 eleman ki fè de antrepriz medyatik yo de antrepriz menm jan ak tout lòt yo. Antretan, si w estime sa vo lapèn, pataje videyo a, abòne a chanèl YouTube lan, epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w rete enfòme de chak nouvo videyo. Babay, n a rewè!